se yon dezyèm fwa ou woule m nan farin wi. Pa plede! Kòman, pa fè bri sou mwen. Oh, pa fè m bagay konsa. Gade bann malfektè, ougan, ougan. Li sanble yon moun papa l ap bay kou nan lari a, l ap pran, l ap bay kou, l ap pran kou wi. Monchè, mwen nan pyès bese. Dam sa a, m fèk ka atake l. Bon, sa vin pi rèd. Lous kite kay la. Pou m antre nan avyon l pou m soti nan kamyonèt li. Frè Djo ap resi konn kiyès ki Zizi. Pati, ale se moto a. Chanm ou vrèman bèl. Konsa m ye. Ou tou de woz. Gen moun ki konn vin la? Non. Genlè chanm sa konn resevwa gason. Gason? Yon gason. M wè tou de woz. An pasan, m wè ti chen. Ou menm tou, ou gen bèl chèn. Bèl ti zanno. Waw. Se konsa m ye. Bèl ti sousi, bèl ti zye. Sista. Humm. Wow. Eskize. Eske nou serye sou vye kabann map redi pou m peye kay lan? Men sa w gen la sista? Alò ou va eskize mwen, se mwen ki fòse nan ka la. Ayy. Bon kounya la sa pi rèd Lous fèt ou poko wè tèt li. Non monchè pa pale nenpòt kòman. Kòman sa? Tèt Lous ta ye kounya. M pa wèl, m tou pa wèl, nap pede chèchel, manmanm al nan radyo, papam ap chèchel, tout kote yo pase yo paka jwenn li, m tou m fon bò, manmanm fon bò. Papam li menm, e kòmsi e bagay move san l tap fè, li te di bagay sa pa gadel, li pap pran lari, mwen menm m te sòti al dèyèl avèk manmanm. Men nou pa jwenn li, nou gen 3 semèn nap chèchel nou pa janm wèl. M panse ke l te di w ke l gen mennaj, pa vre? Nou pa t ka di m nou t ap antre nan chanm mwen? E si mwen menm m t ap antre a yon moun? Non. Yo t ap panse m pran kay mwen m fè krèy. M panse ke w te sòti epi sa te ka rive ke w pa antre kounye a. Alò, w va eskize mwen, m koupe byen ba, m mande w eskiz, m prale. M p ap ka rete, eskize cheri. A bon? Kòm m wè w pale, Saj, m tande. Ti dam ki zanmi l anpil la. Yeah, e Sophie? Nou pa tcheke l ditou. Sa pou n fè? Men nou envestigasyon la. Ka Sophie. Se de moun sa yo twò zanmi. Yo twò zanmi. Si pou l ta yon kote, m plis asire ke l ka. Sèvitè sa w di a n ap fè l. Monchè de tout fason fòk ou pa lage m konsa, fòk nou pale. Non sèlman tèt mwen bouye akoz ti sè m nan ki pati an, e m pa janm wè w pou m pale, pou nou defoule nou. De tout fason pa lage m konsa ankò. Monchè m kontan wè w sèvitè. N ap pale, n ap pale. M kontan wè w. Men kote w ap fè la? Desann m ap desann konsa. Men n ap kontinye wout la ansanm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa, m swete ke nou pa fè sa ankò. Ke nou peye yon chanm otèl, sinon nou mande m otorizasyon ok. Alò eskize mwen, mwen oblije deplase cheri. Waw. Bon m mete w deyò. Ankò. Enben ok dakò. Dakò. Mèsi. Dakò. A la pwochèn. Hehe. Yo vin woule sou vye kabann nan la wi. Men mwen menm ki mwen menm m pa janm mennen nèg mwen la. Peye otèl. Li menm l ap ann afè malere. Li pou jwenn. M ap di sa m t ap di. Waw! Mesye, fò m ta ba Jessica yon bri, m pa janm tande l non. Li pral pran m pou yon radòtè, paske m te di m ap vole, m pa janm rive. M eseye ba l yon bri mwen. Alo? Alo, Jessica? Romero, hey! Ki mirak! M sezi wi. Ah, bon, ou konnen, ane a chanje, m oblije chanje. Bon, gras a Dye, m anfòm, e ou menm? Ah, nou la, n ap goumen. Bon, se pa fòt mwen non, ou konnen. Rele a se youn epi tou jwenn pou n pale a se yon lòt ankò. Sa k ap fèt menm? Sa w fè menm? Di m non. M chita m ap gade yon ti videyo, aprè sa m tou wè apèl lan. Ou se epi tou se ou menm ki rele m. Sa k pase menm? Ey, ban m di w non. Sa w panse si nou ta kase yon randevou nan jou k ap vin la a? Ke pa twò lwen, jis gen yon ti plas ki pi ba bò Beaga a, nou te ka fè yon ti chita pale. Sa w panse menm? Non, pa deranje m, pa gen pwoblèm. Ok. N ap pran randevou an. So, m ap ba w lè a, epi tou, pou n ka pale, pou n ka fè yon ti pale, paske m gen lontan m pa wè, nou pa pale. Ebyen, dakò. M te pwomèt ou m t ap rele w, m pa janm fè sa non, m pa janm fè sa. E pa paske m bliye w lè m pa rele w non. M konprann. Aprè rankont nou te fè a, m te di m t ap rele w pou m te ka pale plis. M pa janm fè sa, men m pwomèt ou, m ap rele w pou n ka fè yon ti pale. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, deja bon apremidi. N ap fè sa, m ap gentan ba w lè a, ok? Lè m prè m ap jis rele w pou m di w men jou an, men lè a, dakò? Ebyen dakò, m te kontan tande w wi. Dakò, deja bon apremidi, ok? Ou menm tou. Ya. Dakò. Mirak. Mirak. Hey, tèt chaje. Antouka, m ap konn sòti la wi. Ya, kouzen! Nèg anfòm wi men. Kot matant mwen m ap sòti la lè a wi. Ya, nèg anfòm gras a Dye, n ap fè efò. Ye, talè n ap pale, gon moun ki tonbe la. E demwazèl, sa w genyen? Kèt, pye w ki vire la? Waw. Tèt chaje. Tande, sa k pase, èske w santi zòtèy la fè w mal oubyen pye a k fè w mal? Ban m fè yon ti rale l boo, ban m fè yon ti rale l. Kòman w santi l kounye a? Ou santi w plizoumwen? Ok, ok. Men valiz. Poko leve, poko leve. Pa tèlman leve brital sou li non. Leve, leve. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Vini fè yon ti rale, pa twò kouri al mache sou pye a. Mezanmi, demwazèl la manke pèdi pyel la Jezi. Mezanmi, men nan. Men pa li. Mwen se vre, wi, kòman w ye menm? Kòman w santi w la kounya? Kounya li bon. Li pa tèlman mal paske w te manyen l pou mwen. Dakò, m swete ke Bondye retabli w, dakò? M swete sa. E di m non, ou ka al pou kont ou oubyen ou vle akonpanyeman? M ap ka ale paske m pa tèlman rete lwen. Dakò, mwen menm tou m pa twò ret twò lwen. Epi devan la m rete. Malerezman m pa janm wè w non. M pa tèlman sòti. M pa vin ret nan zòn nan twò lontan tou. menm, alò, m pa twò ret twò lwen tou, e devan la m rete. Non pa m se frè Ezekyèl, m ap viv avèk manman m, avèk papa m, avèk yon ti sè m, nou fèt nan yon fanmi kretyèn. E ou menm? Ok, mwen se sè Martine, m ap viv avèk papa m sèlman. Manman m pa isit, m fèt nan yon fanmi kretyèn tou menm jan avè w. Gad chèz! Jan ke m prese la! Waw! Pa gon grenn moun la, m pa konn kote m ap jwenn machin nan vin la. Gad mesye, hein! M pa menm konn zòn nan menm. Gad. M fèk full machin nan. Waw, waw, waw. M pa ta kwè batri a tou nèf nan machin nan. Sa k pase la Jezi? Jan m gen randevou avèk. Jan m gen randevou m la menm. Kèt! Jodi a m pa prale vre non. Patnè m, patnè m! Oh! Patizan? Sa k gen la frè m? Monchè, nou la? Sa k pase? Machin nan byen pwòp menn. Machin nan byen pwòp, tout bagay ok. M annik rive la, m wè l fè bay 2 kout tèt, machin nan letèn anba menm la la. Ay, li pa mache la? Li pa mache menm, eseye w ap wè baz. Bon, al eseye start li pou wè. Al eseye menm. Ou wè kapo a leve? Ban m tou leve kapo a gade. M start li men li pa ka ret mache patizan. Ale la pou m gade yon bagay mwen. Ou kapab, dakò, dakò, dakò. E, alò, sa p ap deranje w si m ta gen kowòdone w pou m ta kontinye fè ti konvèsasyon avè w, paske se yon sè w ye, mwen menm se yon frè, nou kapab kontinye fè ti pale? Sa p ap deranje w? Y a pas de problème, ban m yon segonn. Dakò. Dakò, sè Martine. Dakò, sè Martine, pa gen pwoblèm, m ap save li. Monchè patizan menn, ou sove m la wi menn. Ou sove m la baz. Non, m pa konn sa m t ap fè la. Mwen menm m t ap kite machin nan la m ale baz. Monchè, ou pa ka fè l konsa non menn. M pa renmen anyen ban m pwoblèm patizan. Aprè sa, sa k ap fèt menm, sa k rive? Monchè zanmi m, nèg ou nan pwoblèm. Pwoblèm wi. Pwoblèm. Pwoblèm kòb? Bon, se pa pwoblèm kòb. Pwoblèm la, pwoblèm jan. Ou sonje ti dam m te mennen w nan ba, lè m te envite w nan ba, ou te vin avè ti dam nan? Lè m te vin avè Nawoline. Monchè, e jou sa a, nou t ap byen pase. Dakò, dakò, dakò. Ma chè, m vrèman enpresyonan de fason ke ou akeyi m nan. Gen moun, malgre yo tonbe, ou te ka vle fè efò pou leve yo, men yo te ka fè gwo malonèt, malosal, malgre ou t ap travay pou byen yo. Men se diferan, donk ou menm ou dakò ke mwen ba w lèbra, ou leve, epi nou konvèse konsa. Sa fè m plezi anpil, m kontan pou m kontre avèk yon moun kòm ou menm, Martine. Mwen menm tou, e mèsi tou paske w te leve m atè a, so Bondye ap beni w. Mèsi sè Martine, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Wè, yon ti dam li te zanmi avè l, li di m bagay sa yo. Kounye a la, m al jwenn manzè lakay li a. Lakay manzè m soti la menm, men sa boulvèse m anpil patnè. Lakay kiyès? Lakay zanmi li a? Mennaj mwen an, wi. Lè w di sa k pase? Lè ou pa tou pran manzè? Alò, manzè poko vle sòti, li vin. Non monchè, si w mennaj, non, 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 si w wè w nan mennaj ou, si w renmen demwazèl la vre, ak mèt ke w te pran randevou pou w t al lakay li a, rive w rive w pa t dwe kite l. Ay pozisyon an kisa l te ye? Soti lakay ou al chèche l dwat, pa ta dwe gon pou te ale pou ta pral nan pale avè l, pa di sa. Monchè pwoblèm nan Ou fè erè monchè. E lò e zanmi an? M pa renmen konpòtman zanmi an. Vwala, vwala, e sa ke m, egzatman. E sa, e, egzat, egzat, e sa ke m vle di w pa la. Se sa m vle di w. Si ke moun nan li menm li pa viv an fanmi patnè, li pa gen yon relasyon baz, li p ap entegre nan lòt bagay. Ou ka wè lòt demwazèl la e nan lari bay mato, l ap fè sa l ap fè men. Si l ap bay mato, nan menm sa li a, li pral entegre ladann baz. Mezanmi, m p ap ba w manti. Ou konn tout bagay sa yo kiyès ki koz li? E se jou a li koz, men se yon zanmi fanmi an m tande ki se, m te konn non misye wi. Paske premye jou m rankontre mennaj la, premye jou m te rankontre l la, jou m ta pral chèche w la tou sa, mwen jwenn a manzè a, epi si zanmi an te pase, li te sa, li te di, kote li fin ap pale avè m nan la, nèg sa a tou pral bay nouvèl la lakay. Genlè misye se yon tripotay li ye menm. Monchè, pafwa nèg, pafwa nèg konn pa, pafwa moun nan konn pa tripotay, pafwa moun nan konn dèyè ap pwoteje, pwoteje timoun nan, epi l vin parèt nan stil tripotay. Men sa pral depan kijan misye li menm li pot sa ale a. Sa pral depan kijan demwazèl la li menm li rakonte w sa tou. Kèt, mesye. M santi kè m ap vibre tankou yon tranbleman de tè wi. Martine fè kè m bat vrèman fò, vrèman fò. Pandan m kanpe m ap pale avè l la kòmsi m santi gen yon kouran k travèse m. Antoulèka, Bondye konn tout bagay. Zanmi patnè ki bay bon konsèy non menn. Sa vle di menn fò fè trè pridan. Jwè m baw kòb la menn, mete sou li menn pran swen pran gade al dèyè demwazèl la menn, mete sa lakay ou paske rad, ou di m rad li pèdi ou pa ni ka achte rad menn. Sa menn. Mesye kòman nou ye la? Anfòm wi direktè. Anfòm? Bondye beni nou. Anfòm. M swete ke m pa deranje nou. Vin pale silvouplè. Se misye ki te fè kite nan Misye ki nan pwoblèm sa. Anfòm la? Patizan, se misye. Sa avanse bò isi, frè m. Alò, w va eskize m, ou pa rekonèt mwen byen. M te di, m te di, m gen pou m jwenn a misye. Misye ap pase. E misye k fè foto, foto a, monchè. Sa misye di a, ou konnen l patizan? M a fè foto, misye di sa. M pa okouran de sa misye ap di a. Zanmi, jounen jodi a ou mete m nan pwoblèm. Ou fè mennaj mwen kite kay paran l, paske ou fè foto lè m te sòti avè l la zanmi. M p ap ba w manti jodi a la zanmi ou pa prale. Ou pa prale non. Patizan, patizan, pa, poko fè vyolans patizan. Ann pale, ann bay, poko fè vyolans. Si m ap fè vyolans patizan mwen m pi move. Patizan, ou rekonèt mwen? Non, m pa rekonèt ou. Sa si w pa rekonèt mwen, e ou wè de moun ap pale, oubyen nou te chita n ap bwè kèlkonk, kou pou sa w oblije al fè yon foto oubyen videyo, m pa konn sa w te fè, ou oblije al bay jan jis pou mete Misye k mete m nan pwoblèm. Poz demwazèl la nan lari, misye k mete m nan pwoblèm jounen jodi a men. Fò pa plede non patizan. Ann serye mesye. M ka konprann nan liy m ye a se pa ladann nou ye. E mwen menm nou ka pa rekonèt mwen. Men mwen menm m toujou wè nou. Sa w wè, lè w wè nou n ap fè bagay ki mal. Sa n ap fè? Èske n ap fè bagay ki mal? M pa di nou fè anyen ki mal. Se sa k fè m di nan liy m ye a se pa ladann nou ye. Patizan. Kidonk mwen, non, non, non. M pa vle w patizan mwen. Desann, desann. Ah, m pa vle w patizan. Mwen di w poze w monchè. M pa vle w mwen, afè sa. Ou fè m fache mwen. M di w, si w wè m si t ap fè vyolans, m di l non. Men si m ap wè l pa ka ap bet fòs kounya patizan mwen. Mwen mesye, fò n respekte yon sèvitè. Mwen, m respekte w patizan, men fò w respekte pèsonalite yon moun tou patizan. Yo. E pa tout, gen de, ok. Ou kapab bay moun yon konsèy, men pa jan w fè la. Fè videyo, ou te ka annik rele demwazèl la, w di l non, oubyen ou te ka annik rive sou nou, se yon jèn. Ou te ka tonton nou, oubyen papa nou, kèlkonk. Tande, tande, kite m di w. Anyen ou di w pa ka pwouve l, li pa yon reyalite. Se ke si m ap di w. A vrè di ou menm. M te wè machin nan pi devan, gen plizyè machin k ap pase nan lari. Sa ka rive gen plizyè lous ki te nan lari a. Men si m pa pwouve l, kòman? Kòman ou pral fè m kwè? Kòman ou vle pwouve l? A vrè di, se fè foto nou an ki esansyèl. Bon, se pa sa ki esansyèl, men m te bezwen gen yon prèv. Patizan. Non. Poko, patizan, poko. N ap bay misye chans lan jodi a. N ap bay misye chans lan jodi a. Wè zanmi. N ap voye w ale. Sof kisa? N ap voye w ale jodi a. Wè pwochèn fwa ou fè nou bagay konsa zanmi m ap plen tèt ou. Mwen ale patizan, mwen ale. Mwen ale frè m, ale. Non. Sof, m ta swete nou konvèti. Zanmi. Wi n ap konvèti patizan. Nou ba w chans lan jodi a frè m. N ap konvèti, n ap konvèti patizan. Ou mèt ale, n ap konvèti. E m ap priye pou nou. Ah, m di w n ap konvèti, w ap priye pou nou kisa? Oh Bondye, jodi a fè yon mwa depi m ap chache pitit mwen an. M chache tout kote, m pa ka jwenn pitit mwen. M santi se kè m k ap rache, m santi m blese nan lari a. Oh Bondye, voye pitit mwen an pou mwen non Senyè. M santi m pa kapab ankò non Bondye, m pa konn kisa pou m fè non Senyè. Al pale nan kè pitit lan, voye l pou mwen non. Fè l chonje lakay li non Senyè, fè l chonje kote li te gon paran, li te gon kote l te abite. Ale wè l nan lari a, l ap fè va e vyen nan lari ansanm avèk zanmi parèy li yo, li pa menm chonje ki kote l te soti. Epi l ale, li kite nou nan soufrans, li kite m nan soufrans, li kite m nan doulè. E konnen l pa konnen kisa m ap pran, kisa m ap pase. M pa ka manje, bouch mwen pa bon. M mache nan lari a fò ta di e moun fou. Bon. Sa w gen cheri? Chita non. Sa k pase w? W ap kriye. Men, jodi a fè yon mwa wi depi n ap chache pitit nou an n pa ka jwenn li. Ay mwen. Sa fè m mal, sa ban m pwoblèm men ou konnen se mwen ki gason kay la, m pa ka montre feblès mwen. E alò menm jan fi gen zantray, mwen m gen zantray tou, se kè m k ap rache. E sa vrèman fè m mal. Men nou konnen Bondye ka fè tout bagay. M pa konn sa pou m fè ankò non, m pa konn ki kote pou m al chache, m chache tout kote m pa konn kisa pou m fè. Vrèman se pa kriye a ki enpòtan Mòl, se konsantre nou e pou n met kò nou deyò pou n wè kòman n ka jwenn Lous. Mwen menm sa fè m mal, pa kriye cheri, pa kriye. Oh Bondye, pran pou mwen non Seyè. M pa ka rete san pitit mwen ankò, m pa ka rete. Pral chache l wi, n ap fè, ou sonje sè Ana te pale nou de yon kote, e kote l konn bwè a. Nou pral fè yon gade la pou nou, tande cheri. Ok. M pa santi m ka rete ankò, m pa santi chak lè m nan kay sa m santi yon kout kouto m pran lè m ap chache Lous anndan kay la. M pa jwenn Lous anndan kay la, m ap rele pitit mwen an, m pa ka jwenn li, m santi m pa byen. M wè w pran m ou soti avè m limenna, kote w ap mennen m? Nou nan lari a n ap brase, pa yon kote m ap mennen w la. Men non, m wè w di m met rad sou mwen. Ey, talè. Epi tou m te tou gen sa pou m di w wi. Sa l ye la? Bon e pa avè w pran nèg ou mennen l nan kay la epi tou antre anndan chanm mwen sou vye kabann mwen, w al fè grimas ou avè l. Ki grimas? Premye fwa ou wè moun kouche sou kabann? E lè w konn pase menm avèk mari w yo w al kouche sou kabann nan, sa m konn paske kay la yo k peye l. Kiyès? Klitch. Oh, li gentan vini? Chache kote. Bonswa la bèl. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Bon, bèl kreyati sa ki devan m nan, m pa ta ka di m pa anfòm. Sa m konnen, kapab chita. Mèsi. Kòman w ye? M anfòm, gras a Dye, ou menm? M pa menm bezwen mande w si w anfòm, paske m deja wè m anfòm depi lontan. Kisa k pwouve w ke m anfòm? Bon, devan yon kreyati konsa, m pa kapab di pou m al panse ke l pa anfòm. Ok, antouka m anfòm. Kòman fanmi yo ye? Tout moun anfòm, gras a Dye, moun pa w la? Nou anfòm, gras a Dye. Ou pa bwè anyen? Oh, li fè cho vrèman, silvouplè. Ok. Fè nenpòt chwa mwen. Ok. Eskize. Dakò. ta renmen te kenbe avè w. Ouf, mèsi, mèsi, mèsi. Pa gen pwoblèm. An pasan, ki bò vant mennen w la? Bon, depi w wè mwen sòti, m kapab di w se paske w domine m anpil, ou domine lespri m, ou okipe tout espas ki nan lespri mwen. M di si m pase jodi a la m pa wè w, sa ka rive se defen mwen yo kapab di. M di sa p ap pase konsa pou m pa vin wè w. Ah, tan nou blofè. Waw. Zen an melanje. An sa vle di, si m antre anndan chanm mwen avèk nèg, ou menm ki fin lakay la, e mwen k peye kay mwen, ou poko ban m on goud pou m peye kay non sè. Ebyen apa m pral peye l? Ou pral peye l men w poko peye l cheri. Sa k di m ou pral peye l? Sa k di m ou pa ka al nan lari w ap fin fè lajan epitou vire bouda w al jwenn manman w a papa w ankò. Non pa fè sa non, wè, m ap di w sa. Pa janm fè bagay konsa ankò. Ke w al kay nèg la, sinon nou peye yon chanm otèl. Oh Bondye, di yon mo pou mwen non Seyè. Di m non cheri, di m kisa n ap fè, m pa ka rete san pitit mwen ankò non. Ou sonje sè Ana t ap pale non, li te ba nou konsèy, e lous konn bwè yon kote. Men m pa konn kote a cheri. Nou met kò nou deyò mòl, nou pa chèche. E kò nou pou nou met deyò. N ap met kò nou deyò. E m panse nou ka ale demen si Dye ve menm. Sa k ap pran la? Non e pa anndan ti tèt kay mwen. Ou tande sa m di w? Si w pa vle m gen pwoblèm avè w, lè w wè nèg ou an bezwen w, swa nou peye otèl, sinon w al lakay li. M pa konnen, aprè di sa ka rive ou ka panse ke mwen ase vit. Men pou mwen menm m pa wè sa li rele vit. Ou konnen w se yon moun ki domine lespri m anpil. M pa pral fè, m pa pral pase 4 chemen ni 5 chemen pou m al di. Dènyèman m te pran nimewo telefòn ou m te di w se pou zanmi. Men se pa sèlman zanmi an ki manifeste nan lakay mwen. M kapab di w se yon moun ki okipe tout espas. Pa gen yon espas nan kò mwen se pa ou menm ki okipe l. Tout tèt mwen, tout mwen nèt. Sa vle di ke dèyè zanmi an te gen yon lòt bagay? Bon! E m kapab di, ki moun k ap wè ou, k ap mande w zanmi ki pa pral, ki p ap ta anvi, ki pa t ap anvi rive pi lwen? Gade, nou pral fè lawout. Bondye konn tout bagay, e li konnen se pitit la fi a, yon sèl pitit fi n genyen, e li pa ka kite n pase wont sa. An pasan, jounen jodi a la mwen vin lakay ou, m pa ta renmen se yon sèl fwa pou m vini. Mwen ta renmen pou m toujou vini, pou nou fè ti sòti ansanm, pou m kapab vizite lanati ansanm avèk ou, pou m kapab fè w viv. Se rezon sa k fè w vin la jodi a? Bon, sa ka rive ou wè m mete yon linèt nwa, ou ka panse se blofè. Paske yo souvan di blofè yo met linèt nwa. Mwen m met linèt nwa se paske deyò a te gen solèy. Se poutèt solèy m mete li, ou va eskize m tou wè m fè tout tan sa avè l, ou pa t kapab wè zye mwen. Donk si w gade nan zye mwen, byenke l ap ankò difisil pou w rantre anndan fon kè m pou w kapab wè. Men si m ta mande w pèmisyon m ta pran men w met sou kè m, w ap wè kè m ap bat vrèman fò pou ou, e se si ou domine m. Tanpri, fè m gras la. Fè m favè a. Depi lè w pa t wè m ou pa t konn viv? Wè, m te konn viv, men, m pa t santi vrèman te gen yon vi pou mwen. A la rankont ou, m kapab di, mwen wè tout bagay vire, tout bagay chanje. M kapab di, si w ban m fevè pou m antre nan kè w, m panse anpil bagay ap chanje. Ou vini la ou mete m chita, ou pa di m ki wout n ap fè si se anwo si se anba si se nan mitan. E lari a n ap fè, n ap mache. N ale tande. Oh Jezi! Papi! Ezekyèl. Kote w te ye Ezekyèl? Devan lari? Bonswa, kòman nou ye? Pitit mwen, kòman w ye cheri? Gras a Dye, m anfòm e nou menm? M pa pi mal, ou konn bagay yo, ou konn kòman bagay yo ye deja. Sa k pase? Apa w kriye? Depi maten, ou enkonsolab. Pitit mwen nan lari Ezekyèl, m pa konn sa l manje, sa l bwè, m pa konn si l ap viv, m pa konnen. Dayè, ou konnen sa fè mal tou. Si m pa jwenn pitit mwen Ezekyèl, w ap pèdi manman w wi, m p ap viv. Sa fè mal tou. Men kite m di nou gen bòn nouvèl. Men a chak fwa m gade w, mwen wè se lanati, lè m leve le maten m pa menm bezwen sòti nan lari pou m al regade, pou m al gade lanati an. Men depi m wè ou, ou se tout pou mwen. Ok, m ta swete tout sa w di yo se verite. Pa gen blòf ladan l, ou kapab panse ke se blòf, wè m retire linèt la pou w kapab gade nan zye m. Si w gade nan zye mwen, w ap wè tout sa m ap di yo sòti nan fon kè m. Ok. Ok, ou di ok. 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 Wè, ok, ok. Donk ok se pa yon repons. Bagay serye Ezekyèl. Wi, mwen wè frè Djo, li di m li wè lous, men lous tire pil wòch dèyè l, kouri dèyè l, si pye l pa bon l kase pye l. Mwen m pa kwè nan mesye sa non Ezekyèl, mesye sa twò tripotay, li pa janm pale okenn pawòl ki verite non. M panse lè w di m ou gen bòn nouvèl la, se ou menm ki wè lous avèk zye w wi Ezekyèl. Manmi. Frè Djo p ap fè manti non. Manmi pa pesimis non, piga panse l konsa, pa panse l konsa. Ok. Silvouplè, depoze sa pou mwen. Mèsi, mèsi. Donk, m pa konnen si w ap kapab pwouve m sa. Èske w ap kapab ban m yon prèv? Paske di w renmen m nan bouch, se vre. Mwen menm tou m di w li nan bouch, men se nan fon kè m sòti. E piske w ban m fe vè pou m antre nan lavi w, mwen panse w ap wè plis de mwen menm de jou an jou. Èske w kapab fè yon ti bizou pou mwen? Ok. Veye afè moun, li tripotay twòp. Mwen mesye sa mwen m pa fèl konfyans non mwen menm. Se frè Djo ki met manman w nan sitiyasyon sa l ye la. Lesansyèl pa. Se frè Djo ki met manman w ak dlo nan zye la. Lesansyèl papi li di li wè demwazèl la. Ok. Sèlman n ap chèche, n ap mennen envestigasyon pou nou. Nan ki zòn li te di w li te wè l Ezekyèl? Ann al gade non, mennen m kote a. Nan zòn pou moute bò kote frè Celestin anlè a, li di li wè. Li wè demwazèl la. Ebyen sa nap fè, nou prale la pou nal chache? Li pa kòmsi gentan pale avèk li poul konn ki kote li ye, men li wèl. Lesansyèl li wèl, nap chache jan pou nou konn kote lous lan ye. Lè fini tou e pa fatige kò nou plede kòmsi fatige lespri nou, se pou nou antre nan lapriyè pou Bondye kapab fè nou rekipere demwazèl. Poukisa ou fè m kanpe la cheri? Bon m desann nan Mayko. Ou mèt mete m nan mitan wout la. Poukisa ou oblije desann nan wout? M oblije, m pa vle w rive lakay lan pwochèn fwa an fè sa. Ok? Sa va pote m ditou, sa va Pa bliye m poko prezante w lakay mwen. Mesye, m te ka mete w devan baryè lakay ou a. M poko prezante w pèsòn moun. Ou mèt mete m la, m ap antre kay yon zanmi m epi aprè sa m pral lakay mwen. Ou pa bezwen pè m p ap gen anyen Mayko. M ta renmen rewè w ankò. Piske w di m moun ou yo prèske vini, m pa vle pou yo vin jwenn mwen la pou sa vin bay pwoblèm. Èske l ap pwobab pou m ta fè yon ti sòti ansanm avèk ou? Konsa nou kapab pran yon ti vè, byenke ou ban m vè a la, m ta renmen pran l yon lòt kote ansanm avèk ou. Konsa tou, gen lòt kote toujou m ka mennen w, èske w ap kapab al vizite lakay mwen tou sa? Ok, pa gen pwoblèm, mwen sèlman n ap toujou ret an kontak. Non, m pwomèt ou ke m pap pase yon ti moman kounye a pou m pa pale ansanm avè w. Ok. Dakò, mèsi. Vin mete m nan pòt la, silvouplè. Ah, pa gen pwoblèm non. Dakò. Ciao. À la prochaine. Men sa pa pote m byen, Naoline. M ka konprann sa, men oblije. Depi lespri w pran kè, ou pa ka priye, bon kisa m pral di? Bon mwen m manje m ap manje, m pa ka manje, lespri m boulvèse. M pa menm dòmi, m pa ka dòmi leswa non Ezekyèl, tèlman m santi m pa byen wi. Mwen menm tou sa fatige lespri m, pafwa sa met dlo nan zye mwen. Pafwa sa tèlman nwi mwen, m pa ka menm manje, m pa ka priye prèske. Men, fòk nou reziye nou paske nan liy li pati la, se nou menm ki pou konsantre nou pou n lapriyè pou li. Èske n pa dakò? Nòmalman kote l konn bwè a, yo di l konn bwè a, e jodi an dimanch, se lè wikenn moun sa yo plis bwè, samdi, dimanch. M panse nou te ka al chèche l la. Wè. Fanm la, mawon tèt fè mal la pa janm. Pou mwen menm, pou mwen menm, ann lapriyè epi tou, Nou met kò nou deyò paske bib la di priye epi aji priye aji nap priye epi tou nap sòti pou nal pou nal chèche demwazèl la e poun jwenn li èske n konprann pa fatige lespri nou tèlman. Nou pa konnen Paske Bondye ka fè tout bagay. Nou pa konnen tèt mwen ap fann la Ezekyèl m pa santi m byen mwen. Sa pote m byen ditou. M chèche di m avè w epi ou fè m nouvèl m gentan rete devwale. Malgre mwen di w ou mèt mete m la. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Dakò boo, dakò ban m di w bagay. Mete devan lakay ou epi an plase lakay ou ok. Men mete m nan wout mwen di m di yon mache m ale, mache mwen la, m pa wè kote m prale. Chèche w di m ta chèche w pa di m fè w yon lòt kote. Pou m pa santi m se yon malè rive w menm. Byen ke m t al dèyè w lakay ou boo. Mwen pa gen okenn moun te konn sou sòti. Sa vle di pou mwen ou vin yon moun ki vrèman chè mwen. M prè m fè nenpòt sakrifis pou ou kounya. M prè pou m bay vi m pou ou. Men pa pou yon moun ki al chèche yon pwoblèm boo. Ou pral pran yon papye pou ale boo. Non, m ap jis ede w kalme timoun. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm de pou mwen, ok? N ap priye, Ezekyèl. N ap priye, Konsantre nou, n ap priye, n ap priye. Mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi, c'est le fond de ma foi. Plus près de toi, dans le jour l'épreuve déborde comme un fleuve. Jésus. Garde-moi près de toi. Seyè, m pa kapab ankò non papa. M pa kapab viv san pitit mwen an non Seyè. Al fè al mennen pou mwen non papa cheri. Mon Dieu, Al pale nan kè li non Seyè. Plus près de toi, c'est le cri de ma foi. Plus près de toi, dans le jour Nan lari a mwen papa, pa kite okenn malè. Déborde comme un fleuve. Garde-moi près de toi, tout près de toi. Pral priye, paske nou konnen se Bondye ki ka fè tout bagay. Amèn. Menm jan otè a di, si Louis Wadiel. Dieu fort et grand, Dieu capable de miséricorde. Nou beni non w, nou egzalte non w, menm si. Toi qui étais, qui es, qui sera, et qui règne, Dieu Tout-Puissant. Pè adorab, ou konnen ki soufrans m ap pase, Papa cheri. Paske ou konnen soufrans patou, se syèl la, ki kreye tè a, ki kreye tout moun k ap viv sou tè sa a. Papa cheri, nou konnen kòman soufrans pa dous. Nan nwit sa, Pè adorab, n ap mande w pou fè entèvansyon nan ka sa, Pè adorab, papa cheri. Se ou menm, Papa cheri, ki konn geri, Papa cheri. Se ou menm ki konn panse, Pè adorab, papa cheri. Tanpri, Pè adorab, fè gras. Fè gras, Pè adorab, papa cheri. Ou konnen soufrans pa dous, Pè adorab, papa cheri. Se ou menm ki bay lapè, Seigneur Dieu. Fè ke nou retwouve nou, Pè adorab, papa cheri. Pou sèl pitit fi a, Pè adorab, papa cheri. Fè gras, Pè adorab, papa cheri. Zanmi! Monchè! Ou abandone m, papa. Non. Sa yon bèl lanmou. Konsa l bèl lanmou tou. Mwen menm? Ah, e fresh sou fresh. Sa k ap fèt mwen menm, depi maten m ap mache pa men nan chan mwen jis Seche dlo nan zye manman Ruth Pè adorab. Seche dlo nan zye Ezekyèl Pè adorab. Seche dlo nan zye Véronique Pè adorab. Tanpri Pè adorab papa cheri mwen. Ou menm Pè adorab ki omnisyan Pè adorab. Ou menm ki omniprezan papa cheri mwen. Ou menm ki omnipotan Pè adorab papa cheri mwen. N ap mande w fè gras Pè adorab. N ap mande w fè entèvansyon Pè adorab nan tout ka sa papa cheri mwen. Fè gras Pè adorab papa cheri mwen. Fè gras papa cheri mwen. Tanpri. Fè gras Bondye. Kontwole. Chèche pou nou mennen vini Pè adorab. Paske nou konnen ou se Dye dè dye Pè adorab. Ou se Dye pa ekselans Pè adorab. Ou se Dye de garanti Pè adorab papa cheri mwen. Fè gras o non de Jezi. Fè gras. Nou konte sou ou Pè adorab. Nou konte sou ou Pè adorab. Nou konnen ou kapab. Nou konnen ou gran Pè adorab. Fè gras papa cheri m nan. Nou tanpri. pran pase, mon patizan. M pa vle blese. Sòti a demwazèl la, ale nan pak, fè ti lago, ale nan sou manzè sòti, nan shopping, tout sa. Bon, m pral onèt, menm m gentan bay manzè bag. M pa nou baz, manzè on fanm patnè, manzè konn pale baz. Baz, mwen menm, lè m te fèk kwaze manzè, m pran l nan, m t al nan ba avè l, e pi gwo erè m te fè. M pa t dwe mennen manzè nan ba baz. Monchè, m ap ba w manti. M gen pou m ba w tou wi. Mwen fin ban m pa w la, mwen m gen pou m ba w. Se on fanm baz ki vo plis ke sa patnè. Monchè, m fè manzè kado on bag baz. Men gen lòt bagay k ap vin dèyè. Patnè, m apèn fèk depoze manzè la. M pa t menm vle depoze, m ta pral depoze l lakay li. A, li di li pral pase wè yon zanmi, li di m mèt mete l atè l pral patnè. Men m poko santi m byen non. Men m pa konn, gen lè l poko menm rive sa fè l pa rele m baz. Ah bon. Monchè, ou fin ban m yon ti wi, m poko, m poko Non, gen bagay monchè. Mwen m ap ba w ti kal nan pa m nan. Ou sonje lè w te vin a moto, lè w te vin a moto, ou te vin a. Garanti w n ap jwenn lous. Salut, manmi. Demwazèl sa se Lidji. Se yon demwazèl ke m te kontre nan pakou misyonè. Sa se papa m, sa se manman m. Kòman w ye? Ou kapab chita. Donk li te pwomèt mwen li ap vin wè m. Ebyen li vin wè m. Ah bon. Monchè, ou fin ban m yon ti wi, m poko, m poko fin. Non, gen bagay monchè. Mwen m ap ba w yon ti kal nan pa m nan. Ou sonje lè w te vin a moto, lè w te vin a moto, ou te jwenn yon demwazèl t ap pale. Lè m te di w ou mèt tou pran moto a mwen m pa. Lè sa zanmi m. Ou sonje ti dam sa? M sonje manzè. Manzè pa yon lòt timoun tou non papa. Kale di a m sot la zanmi m. Lakay manzè? Ah monchè, bon m di w lakay manzè. A wè di m pa bezwen di w tout sa k pase. Ou vide manzè atè? Non, m poko vide l atè. Paske l te di moun yo pral vini bagay sa yo. Ou pa vide l atè? Men enben nou renmen. Ah monchè, m pa ta fè erè sa monchè. Ou tou ou gentan renmen deja avan ou menm renmen moun jodi a ou tou renmen. Jodi a mwen renmen. Bagay serye ou banm la patizan. Bagay serye zanmi, bon ou te ka fè bagay renmen. A wè si m pa t bon, m te ka panse manzè pa renmen. Bon tou? Ou jwenn okazyon pou tou vide fanm nan atè mon. Non men sa k pase, li te depi avan. Mwen menm poko janm jwenn yon chans patnè m al lakay la ou li non. Dènye m t al pran dènye sòti m fè avè l, m al pran l devan pòt li, li pa kite m antre. Mezanmi, men Ezekyèl. Wi, se yon demwazèl ke, ou sonje jou m te di w m ap sòti nan pakou misyonè a? M sonje sa. Yeah, m kontre avèk demwazèl sa a, li ak yon pakèt rad sou li, avèk malèt li, tèt li bagay yon jan. Epi m kontre avèk li, lè sa a m te nan yon pakou ansanm avèk Sè Ejèn, epi nou priye pou li, epi Bondye te fè li libere. Kote m konnen w? Oh oh! Ey, kanpe non, kanpe, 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 kanpe. Madanm! Kote w jwenn rad pitit mwen ak sou ou avè malèt pitit mwen? Men Ezekyèl, m sonje figi demwazèl sa pa etranj pou mwen non. Ou wè? Wi, wi, m te sonje m te kontre avèk demwazèl sa nan yon wout anlè kote m t ap chache lous, avèk malèt lous la nan men l. E demwazèl sa menm wi ki te gen malèt lous la nan men l. Kote w kontre avè l, Ezekyèl? Ya, m kontre avè l nan pakou misyonè. Donk, se pa etonan ke ou kapab kontre avèk li, paske lè moun nan li pa gen. Li te gen yon rad lous sou li, epi malèt lous la te nan men l. Tout pran m al pran malèt lous la nan men l, li goumen avè m, li pa t vle ban m malèt la non. Tèt li pa dwat. Sa k pase? E pa m wè l chanje kounye a? Mwen, depi m parèt anndan kay la, depi l gen yon chans antre anndan kay la, mwen m t ap vide atè. M p ap ba w manti, jodi sa, zanmi, m gentan wè. M gentan wè gen bagay. M gentan wè gen bagay. E san manti. Marye. Ebyen dakò. Pa gen. M ap vini wi, m p ap kite w. M ap vini, tande. Dakò papi. Pa mize non, talè nou va sòti wi. Bèl demwazèl la. Ou priye, ou li labib, sa k pase? Ou poko gen bib? Non, m pa li bib paske m pa gen bib. M panse sa. Li pa fasil pou yon moun pa t kretyèn pou l gen bib, Chant d'Espérance, bagay sa. Men, mwen achte bib pou ou, Chant d'Espérance, m achte plim, m achte kaye pou ou. Sa vle di lè w al legliz pou w pran nòt, pou pa sèlman tande, men pou w note tou. Paske gen yon pawòl ki di, Les paroles s'en vont, les écritures restent, pa vre? Ya, donk m achte tout dokiman sa yo pou ou. Ok. Men ou kòmanse priye tou sa? Wi. Dam ki te chita la a, e manman w? Manman m. Ok. M twouve l pale dwòl, se fason. Bon, li se yon moun kòmsi, bon, depi lè li gen yon pitit fi l ki rele Lous, demwazèl sa w tande l ap di a, kòmsi demwazèl la li pran move chemen, li pran chemen. Se pa liy sa a ke nou menm nou montre l swiv, epi li kòmsi tchak tou, ou konprann, li yon ti jan tchak, men se yon bon moun li ye, ou konprann. Bon, m jis ap mache nan wout la m wè m tonbe. E m pa gen anyen devan m nan kòmsi ki te ka fè m tonbe, bagay sa yo. M jis wè m tonbe, m pa konn sa k pase. E mesye a te dèyè m nan, m pa konn kòman l fè gentan leve, men Bondye fè l te gentan leve, li te rale pye a pou m bon, men mwen m pa ka konprann sa. Paske pa t gen anyen ki te pou fè m tonbe la. Antouka, ke volonte Bondye swa fèt. Ok. Ya. E sa k pase? Ou manje, ou bwè? Wi, m fè tout sa yo wi. Ou pa grangou? Pa kache m anyen non. Non, m pa grangou non. Sèlman m te jis on ti pase wè w. Ok. Epi pou nou te fè ti pale. Ou konnen sa fè m plezi anpil. Ok. Ou pa ka imajine kòman m kontan pou m wè yon pitit mwen nan lafwa pase wè m. Sa fè yon dezyèm pitit ke m gen. M gen yon pitit gason ki rele Ewod. Sa fè yon dezyèm pitit ke m genyen nan lafwa. M santi m vrèman kontan. Donk, m ap pran dokiman yo pou ou, pou w pa bliye, dakò? Ebyen ok, dakò. Dakò. Sa se chant esperans, sa se zamou. Ou pap konn tout chan yo kounye a. Ou ka chante chan yo tèt anba kounye a, men ou pral konnen yo paske ou gen chant esperans, èske la, ou gen bib ou kounye a. Nan lè k ap vini yo, m ap achte yon pi gwo bib pou ou. Bib ki gen kòmantè, m ap achte pou ou, men annatandan, m ba w sa. Dakò? Dakò. Ya, ou poko tèlman bezwen gwo bib yo. Sa se kaye w, plim ou, pou pran nòt lè w al legliz. Dakò? Dakò. M ap sòti la lè a wi. Ya, nèg anfòm gras a Dye, n ap fè efò. Ye, talè n ap pale, m wè yon moun ki tonbe la. E demwazèl, sa w genyen? Anfòm, m panse m tonbe genlè pye sa ap bagay. Kèt, pye w ki vire la? Waw. Tèt chaje. Tande, sa k pase, èske w santi zòtèy la fè w mal oubyen pye a k fè w mal? Pye a, mwen genlè vire. Ban m fè yon ti rale l pou ou, ban m fè yon ti rale. Kòman w santi l kounye a? Ou santi w plizoumwen? Ok, ok. Men valiz la. Pitit fi. Poko leve, poko leve, pa tèlman leve brital sou li non. Sè Martine? Oh papa, ou te la. Sa k ap pase konsa? Ou kwè m di w kèlkeswa sa w genyen, fòk ou pale ansanm avèk papa w. Kòman fè ou tris konsa, m rele w, premye kout rèl ou pa tande, se jis sou dezyèm kout rèl la ou vin tande. Sa k ap pase menm? Pale non. M pa kriye non papa, m jis pa t tande lè w te rele m premye fwa a. Men non, men ak kisa w ap panse? Poukisa e pandan m ap vini an epi m wè w rete tris epi m rele pitit fi m, ou tèlman lwen, ou tèlman distrè. Ou pa tande, sa kap pase konsa, èske ou gon pwoblèm? Non papa, se jan m di w la, m pa gen anyen, se jis m pa tande. Non, non, tande. Mwen se papa w, ou se pitit mwen. Deja ou pa gen manman, se mwen menm kap batay ansanm avèk ou pou m leve w. Kèlkeswa sa w genyen, mwen toujou di w, se avè m pou pale. Bon, manzè m prèske pa pale avè l non men. W ap bay vag? Prèske, non, bay vag. Prèske pa pale a manzè men. Fò yon pou bay vag patizan. Di m sa w ap bay vag la, mete m okouran de li. Oh, bon, ou gen moun pa w. Enben sa fè m di w, ban m sa k ap w ap bay vag la, mete m okouran de li. Non, m p ap bay vag, m p ap bay vag. E pou m ka bay youn plis love. Tout okontrè, m gen pou m rele manzè la menm. Non, konnen. Lòt la m te pi, sa m te rankontre sou moto a menm, manzè gen vag. Non, non, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay klè. Pa janm renmen tankou yon moun pou bote. Sa vle di fò w kapab fè yon kalkil, sa vle di met yo tou de sou yon pèz pou wè kiyès ki kapab fiti w demen ba. Sa vle di fò w prepare fiti w patnè. Ou pa ka pral pran yon moun atè la. Atè a pyeje patizan. Ou pa pral pran moun pou bèl non baz. Frekan. Ou pa respekte moun. Sa w bezwen konnen? Men nou pa di m kiyès nou ye. Sa w bezwen konnen? Fèmen bouch ou. Pa di m kiyès ki Mayko a. Kiyès ki Mayko a? Poukisa n ap poze m kesyon an? Kilès ki Mayko a? Ou pa pale? M pa pale. Ou pa pale? Kilès ki Mayko a? Ou pa pale kilès ki Mayko a? Lage m! Fèmen bouch ou, fèmen bouch ou. Yo, kite l li pral pale lòt bò. Ou fè l pale lòt bò? W ap fè l pale lòt bò. Mache. Lè w rive kote ou pale, w ap pale. Mayko! jan m wè w tris la, ou gen yon pwoblèm. Ou sipoze di m sa w genyen an mwen menm pou m kapab ede w paske e pitit mwen ye m gen konsèy pou m ba ou. Èske w ap fè papa w sekrè ou pap di m kisa w genyen? Y ap bwose. Fanm sa tèlman sansib non patnè m. E m twouve manzè Naoline. Yeah. Se pa Naoline, m te di w sa deja, se pa Laoline, Naoline nan men nou. Baz! Kòman l nan men nou? Se aksidan? Woy! Ou pa gen kesyon sa pou poze. Naoline nan men nou, ok? Di l yon dènyè mo, di l yon dènyè mo, ou pa pale anpil. Di l, di sa w ap di l la. Ou pa pale? Mayko! Yo, yo kidnape m. M pa konn kiyès pandan ou fin depoze m nan 2 moun kidnape m. Eh, pa gen pale anpil. Di l 50 000 dola pou pote epi pou yo libere w. Se wè sa m te di w la, m te di w kite m al depoze w way. Mesye, mesye, talè ban m pale avè nou. M pa konnen, sèlman ou fin depoze m, yo kidnape m. 50 000 dola pou pale, pa pale anpil. Fè sa rapid, nou pa gen anpil tan repote, nou pa gen tan pou nou pa al pèdi avè w la. W ap pot 50 000 dola epi n ap libere l pou ou. Fè sa rapid ke posib. Ou gen anviwon 24 è. Si w pa fè sa la epi w ap jwenn li anba ti mòn nan baz.